Ki pou l fè diferans lan. Diferans lan se kwa? Se lelokans ki genyen anndan pawòl zanj yo. Ou ankò m ta ka di yon sòt dotorite ki egzèse andedan lang zanj lan. Yon sòt de, kòman ou kapab di sa, verite absoli. Donk, yon fwa ke yon zanj di w yon bagay, zanj lan pa ka ba w manti. Yon fwa ke yon zanj bay manti, otomatikman, zanj lan tounen devyen yon zanj ki rebèl. Paske yon zanj pa ka peche. Ou wè? Yon zanj pa ka peche. Donk, si yon zanj di w yon bagay, sa zanj lan di w la, se sa l ye. Paske li pa ka bay manti. Depi l bay manti, otomatikman, li vin zanj rebèl, li vin zanj dechi. Ok? Li vin zanj dechi. Donk, nou kapab konprann la ki sa ki enpe de sa nou te kapab rele lang dèzanj la. E pafwa gen moun ki, kòman m kapab di sa, ki konfonn lang dèzanj avèk pale an dotre lang. Pale an dotre lang, e menm lòske nou ta kapab rantre kote ke pale an dotre lang, paske ki kote nou jwenn e pawòl sa, se nan Actes des Apôtres chapitre 2. Actes des Apôtres chapitre 2, ke nou wè au jour de la Pentecôte, ke lè disip yo, le Saint-Esprit desann sou yo, e lè sa yo kòmanse pale an dotre lang. E dotre lang yo te pale a ankò, silvouplè, m ta renmen w si ke byen konprann sa ke m pral di w la. Dotre lang ke yo te pale a, a noter que en ce jour-là, il y avait 18 nations qui étaient présentes. 18 nasyon ki te la dans la chambre haute, ki te la lòske mesye yo t ap pale an dotre lang. E sa ki enpòtan ke m vle w sezi, 18 nasyon sa yo ki te la, chak moun te tande sa mesye yo t ap di a nan pwòp lang pa yo. Sa vle di ke nan lang matènèl yo. Yo te ka tande. Ce jour-là, yo pa t bezwen entèprèt pou te entèprete pou yo sa yo t ap tande a. Paske chak moun te tande nan pwòp lang pa yo. Wi, chak moun te tande nan pwòp lang pa yo. N ap avanse pou n kapab di. Ceux qui reçurent le Saint-Esprit parlaient des langues étrangères facilement reconnaissables et non une soi-disant langue d'ange incompréhensible. Se pa yon lang danj enkonpreyansib, kòm m te di w talè a la, kote ke ou pral bezwen yon moun pou al entèprete pou ou. Non. Donk, pale an dotre lang, wi, sa kapab nesesè jodi a la, paske Labib egzije si yon moun ap pale an dotre lang, mentnan fòk gon lòt moun k ap entèprete, paske pa gen moun ki konprann. Li enpòtan. Men, dans le jour de la Pentecôte, yo pa t bezwen entèprèt, paske chak moun te tande nan pwòp lang pa yo. Posons-nous la question, quelle langue parlent les anges selon la révélation biblique? Une seule réponse, la langue de ceux à qui il s'adresse. Tande byen sa m di a. Tout moun prete atansyon ak sa m di a. M ap pran, m ap di l, m ap pran san m pou m di l. Je crois que pou lè n rive yon kote, pou lè moun ap pale pou n ka konprann. Si aprè m fin fè etid sa a, aprè m ta va tande yon moun ta vin pale nou yon lòt bagay, epi m ta tande ke nou fèmen bouch nou, m ap mande kisa n t ap aprann. Se ki lang zanj yo pale biblikman? Ki zanj lang yo pale ou ankò selon la revelasyon biblik? M ap redi l ankò, yon sèl repons. Ou konn ki repons li ye? Repons lan ak depann ak moun l ap adrese l la. Pa egzanp, si mwen pale kreyòl, zanj lan lè l vin pale avè m, l ap pale kreyòl. Si m pale fransè, zanj ki vin pale avè m nan, l ap pale avè m fransè. Si m pale grèk, zanj ki vin pale avè m nan, l ap pale avè m an grèk, eksetera. Ici, c'est la langue des anges. Li etonan. Se lang ou pale a, se avè l, se avèk lang lan Bondye ap pale avè w. M ap poze w kesyon. Kòman w ta vle konprann ke Bondye ki fin, ki bezwen pale avè w, e li voye yon zanj vin pale avè w, se pa pa yon imen ke l ap pale avè w? Talè m pral retounen sou sa, m pral nan 1 Korentyen chapitre 14. Epi pou menm Bondye sa ki bezwen ba w yon mesaj, atravè yon zanj ki voye yon mesaje ki se yon zanj vin ba w yon mesaj, epi pou Bondye sa menm ankò mete w nan konfizyon. Pou menm Bondye sa mete w nan konfizyon. Non. Bondye ap pale avèk ou nan yon langaj ke w ka konprann. Nan yon langaj ke ou ka konprann, nan yon langaj senp. Mentnan, poukisa kounye la, lòske yon moun ap pale an dotre lang, li bezwen yon entèprèt? E tou ou bezwen konnen tou, poukisa tou yon moun pale tou an dotre lang? Labib klè. Zye mwen ti jan pa tèlman twò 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 bon pou m ta kapab fè de lèkti pou ou. Men nan 1 Korentyen chapitre 14, m pa raple m dirèkteman vèsè a, men nan 1 Korentyen chapitre 14, sa ke m pral di w la la. Si gon moun ki ta jwenn li, ou ka fè m siy. Li pral di ke pou ki rezon yo pale an dotre lang, Bondye pale an dotre lang. Rezon an, se pou lèzenkredil. Pou moun ki pa kwè yo. Pou moun ki pa kwè yo. Si yon moun ta ka jwenn vèsè a, ede m jwenn vèsè a, paske zye m pa tèlman bon pou m ta kapab vrèman chèche vèsè la pou ou, paske li pa t mansyone. Ok? Donk, se akoz moun ki enkredil yo ki pèmèt ke, donk, Dye kapab deside pale, donk, li fè pou lòt moun kapab kwè, li pale nan yon lang etranjè. E finalman, paske lòm renmen sa. Ban m ba w yon ti egzanp ki klè. M raple mwen ke gen yon nonm ki al lakay yon bòkò. Lè l lakay bòkò a, epi bòkò a, l al mande l yon pwen. L al mande bòkò a yon pwen. Epi lè l rive, bòkò a vrèman, li fè pwen an, jwenn li. Li fè pwen an pou li, li ekri nan yon papye pou l ba li Sòm 91. Sòm 91, li di l, li mèt sèlman nenpòt sa ke l ye pou l aprann li pa kè, nenpòt sitiyasyon li ye, sèlman resite pawòl sa a sèlman, epi finalman anyen p ap rive l. Paske Labib klè, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Dit la parole. Donk si lapawòl di l, o, di mwen, omwen, kwè nan sa pawòl la di a, pa vre? Depi w kwè l, l ap reyalize. Ou pa bezwen yon gwo, kòman m kapab di sa? Ou pa bezwen yon gwo bagay pou w wè non, pou w kwè. Sèlman deklare l. La parole de Dieu dit, aucun malheur ne t'arrivera. Donk, ou an sitiyasyon de danje, ou an sitiyasyon difisil, ou deklare pawòl sa avèk fwa, e l ap reyalize. E puiske jenòm sa li twouve ke sa bòkò a di l la li twò piti, li twò fèb, li ti asire ke bòkò a oblije fè yon lòt bagay ki parèt pli etonan pou l kapab kwè. Ebyen, li fè bòkò a itilize menm pwosede li te itilize a, sèlman l al chache yon vye grenn sab, chache yon vye kalbas, chache vye souf alimèt, mete bagay, fè yon pakèt grimas, epi li fè yon bagay kon chimik, fè yon konpozisyon chimik, epi lè li fin fè l, epi li fè sa pou l fè, epi li fè bagay la eklate. Sendika men li, men pren an. Ou te konnen se lè sa misye vin kwè? Men, paske pou ki rezon? Lòm pa kwè dans les choses simples. Bondye beni w. Lòm toujou gen tandans pa kwè dans les choses simples. Pou l kwè, li bezwen bagay ki konplike. Pou lòm nan santi l abiye, fòk li santi li mete rad ki pi chè a. Se lè sa li santi l abiye. Men tandike ni moun ki pa mete rad chè la, ni moun ki mete rad chè la, kisa nou bezwen fè? Lobjektif se kouvri nidite a. Ok? Se kouvri nidite a. Ni rad chè a, ni rad ki mwen chè a, li pa fè lòt travay ke kouvri nidite a.